Mezanmi, yon lòt fwa nou retounen ansanm avèk ou e nou salye w nan non Jezi. Nou pote pou ou anpil bèl enfòmasyon, dè enfòmasyon ke w ta dwe konnen ke w pa t ko konnen, ebyen jodi a ou pral enfòme, ou pral jwenn anpil bèl enfòmasyon nan videyo sa. Ebyen, jan ke li deja mansyone nan tit videyo a, jodi a nou pral prezante w 7 merveilles du monde. Yo konsidere yo kòm 7 merveilles du monde, se pa rapò a jan achitekti yo ye, pa rapò a jan konstriksyon yo fèt. Se sa k fè yo konsidere yo kòm 7 merveilles du monde. Avan nou kòmanse, n ap mande w abone avèk chanèl la, ou menm ki pa t ko fè sa, abone silvouplè, like videyo a, pataje, epi kite yon kòmantè, e konsa n ap kapab toujou pote bon jan enfòmasyon pou ou. Konsa tou, n ap pwofite remèsye chak moun ki deja abone, chak moun ki konn abitye kite kòmantè, chak moun ki konn abitye pataje, ebyen nou salye w yon salitasyon trè espesyal pou ou. E nou remèsye w anpil dèske w chwazi mache ansanm avèk nou. E n ap mande w pou rete jiska lafen pou w kapab gade videyo a e konsa ke w kapab benefisye de tout enfòmasyon sa yo ke nou pote pou ou. N ap mande w rete atantif epi swiv nou e konsa nou pral prezante w 7 mèvèy sa yo. E les 7 merveilles du monde, nou pral kòmanse avèk nimewo 7 la. Le numéro 7 ki se le Taj Mahal. Le Taj Mahal se yon konstriksyon ki sitiye an End. Li konstwi depi nan ane 1632 jiska 1654. Ebyen, konstriksyon sa, yo konsidere l kòm setyèm mèvèy du monde. Jan ke w ap gade nan imaj la, ebyen, se konsa konstriksyon sa fèt. N ap kontinye avèk nimewo 6 la, ki se Le Colisée de Rome. Le Colisée de Rome, yo konsidere l kòm sizyèm mèvèy du monde, li sitiye a Wòm, ann Itali. Li kreye nan lane 70 jiska lane 80 apre Jezi Kris. Yo estime ke l kapab pran anviwon 50 000 moun. Le Colisée de Rome se sizyèm mèvèy du monde. N ap kontinye avèk nimewo 5 lan. Nimewo 5 lan se Le Pyramide archéologique de Chichen Itza ki sitiye o Meksik. Le Pyramide archéologique de Chichen Itza au Mexique, li gen yon sipèfisi de plis de 300 000 ekta e yo konstwi l nan ane 1200. Le Pyramide archéologique de Chichen Itza se senkyèm mèvèy du monde. N ap kontinye avèk nimewo 4 la. Katriyèm mèvèy nan mond lan, li rele Le Machu Picchu au Pérou. Le Machu Picchu, li sitiye nan wotè de 2438 mèt e li sitiye sou yon tèt mòn. E konstriksyon sa li menm li fèt nan kenzyèm syèk, sètadi anviwon nan 1450, nan ane 1450 ke li menm li konstwi. Le Machu Picchu, yo konsidere l kòm katriyèm mèvèy du monde. N ap kontinye avèk nimewo 3. Twazyèm mèvèy ki gen nan mond lan, se la statue du Christ Rédempteur à Rio de Janeiro ki sitiye o Brezil. Li konstwi nan ane 1922 jiska lane 1931. Lè n ap konpare l pa rapò avèk lòt konstriksyon yo, avèk lòt mèvèy yo, li pa tèlman konstwi lontan. Li gen anviwon 89 lane depi li konstwi. Stati sa tèlman wo, li mezire 38 mèt e li gen yon pwa ki se 1145 tonn. Sètadi non sèlman li wo e li peze anpil tou. N ap mande w abone avèk chanèl la silvouplè, ou menm k ap gade videyo a. N ap mande w like videyo a, pataje l e konsa anpil lòt moun ap gen chans pou yo wè l. N ap kontinye avèk dezyèm mèvèy du monde. Dezyèm mèvèy yo konsidere ki gen nan mond lan, li rele Le Petra an Jòdani. Ou kapab di Le Petra oubyen La Cité Perdue. Li sitiye an Jòdani, li konstwi nan fen uityèm syèk avan Jezi Kris e li gen yon sipèfisi de 7000 mèt kare. Ebyen, Le Petra, yo konsidere l kòm dezyèm mèvèy du monde. N ap kontinye avèk nimewo 1 an. Nimewo 1 an, sa yo konsidere kòm premyè mèvèy du monde lan, li rele la Grande Muraille de la Chine. La Grande Muraille de la Chine, li gen yon longè de 21 196 kilomèt. Sètadi, li gen yon longè ki vrèman egzajere. E li konstwi anviwon nan twazyèm syèk avan Jezikri. Yo rekonstwi l plizyè fwa, paske plizyè fwa li kraze e plizyè fwa yo retounen rekonstwi l ankò. Premyè konstriksyon an te fèt depi nan twazyèm syèk avan Jezikri. Ebyen, nan videyo sa, nou t ap prezante w les sept merveilles du monde. Nou espere ke w te aprann anpil avèk nou e n ap mande w pataje videyo a e konsa anpil lòt moun ap gen chans pou kapab jwenn enfòmasyon sa yo. E nou remèsye w, nou espere rankontre w ankò pou yon lòt videyo. A la pwochèn, ke Bondye beni w.